Lavi a gen revè wi zanmi m. Poukisa? Si lè l te pèdi manman l lan ou te fè fèt, se nòmal lè w vin pèdi papa w pou l fè kanaval. Lè l t ap travay avè w la ou te revoke l pou granmesi, men kounya tout biznis ou yo kraze, se li menm w ap mande travay. Ou Etazini w ap tire pwen sou li paske l ap viv Ayiti, men kounya yo depòte w li menm l ap vwayaje. Se grav wi. Se grav wi. Se bagay ki ka fè w kriye, epi w wè moun ou pa t vle ede lontan an, kounya se li menm k ap ede w. Lè konsa w vin sanble yon gwo sanwont wi. Li fenk akouche, ou kouri al gad figi bebe a pou w ka al pale l mal. Pandansetan ou menm, menm pitit ou pa ka fè. Esplike isi mesye. Lè w te gen machin nan ou t ap rele l pyeton, men kounya machin ou kraze, se sou machin pa l l ap ba w woulib. Ou te konn ap fè l malonèt lè l vin mande w prete yon mayo, men kounya l gen chòp, se nan men l ou pral achte rad. Lè yo te mete l deyò a, ou pa t vle pran l met lakay ou, men kounya l vin gen kay pa l, ou menm yo mete w deyò. Sa misye gen la maten an? Dèfwa moun w ap rele restavèk jodi a, demen se avè l ou pral rete, epi l ap voye w achte tankou s on timoun. Sa bay la?